Sa k pase, sa k ap fèt, kijan nou ye la? Ok, an nou eseye yon lòt fwa ankò, kòmsi m pa tande pèsòn moun ditou. Sa k pase, sa k ap fèt, kijan nou ye la? Mezanmi, Bondye papa m nan, genlè moun yo ale, Senyè. Ok, yon lòt fwa ankò. Mwen di sa k pase, sa k ap fèt, kijan nou ye la? Ok, gen yon grenn ki la toujou. M swete nou retounen moun ki ale yo, paske mwen retounen pou tout bon fwa sa. Mwen te yon ti jan vrèman, vrèman, vrèman okipe. So, yeah. Ok, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, pou ti grenn ki la avè m yo toujou, ki toujou la avè m yo, yeah. So, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se de twa bagay mwen te gen bezwen mwen achte, so mwen vle montre nou kisa yo ye. So, si nou enterese, then, rete branche. I mean, ou te mèt pa enterese, ret branche, silvouplè. Thank you. Alright. So, premye bagay lan, se bòl. Ok, nou konnen m pa akouche twò lontan. So, mwen bezwen pèdi pwa. Men, gon seri de manje m fè la ki pa vrèman ka ede m akoz de mari m nan. So, mwen achte bòl sa yo. Paske bagay ki bon pou diet yo, mari m nan, bagay sa yo pa pou li. Li p ap manje. Ou te mèt fòse, li p ap manje. Yeah, so mwen achte bòl mwen, bagay pa m apa pou lè mwen ap fè manje. So, you know, pou m ka fè manje m apa mete nan frizè avèk frijidè. Ok, gen yon moun ki text mwen, let me see. Alright. Ok, so yeah. So bòl sa, se yon bòl plastik li ye, li gen de ladan avèk tout tèt, avèk fouchèt, avèk kouto. Yeah, se bagay plastik li ye. Bon, mwen, m t achte l 3 dola 99. Li make BPA free sou li, so m pa konnen si li vrèman BPA free, ou konnen pa nou ye bay manti. Ay, m pa pral bay manti, ou kwè. Yeah, so, ok. Alò, la, di, yeah, so li vini avèk tèt. And then sa mwen renmen ladan li, li gen plizyè pati, like, you know, ou ka mete vyann, yon ti diri, oubyen mayi whatever sa li ye, avèk fèy, you know, li gen twa pati ladan li. Yeah, so ede li ye. So, m pa vle videyo a twò long, so m pa vle, m pa, like, you know. M pa yon ti jan eseye fè rapid. Ok, sa se yon lòt ankò. BPA free, 3 dola 99. Li vini avèk fouchèt, avèk kouto. Tankou lè m pral travay bagay sa yo, sa menm vini, li gen de pati ladan. Yonn, yonn. Yeah. So, yeah, so sa e pou lè m, tankou lè m pral travay. Tankou de sa yo montre ansanm pou m met tou prepare manje lè m pral travay, m just pran m ale ansanm avè l. Sa vini avèk de tou, menm jan lòt la fè kat. Apre sa, fwa pase mwen t ale nan Dollar General, m te wè sa, sa genyen konbe bòl. Sa se BPA free tou, wi. Li genyen sèt ladan, li genyen sèt bòl, and then li gen sèt tèt. Yeah, so mwen t achte li 5 dola, m 50 sou li. So imajine w, BPA free, and then sèt bòl, sèt tèt. Bon, m ouvè l pou make sure sa yo di sou li. Sa yo di m se sa. Ba, I don't know. Ok, an mwen wè. Ok, sa yon bòl. Yonn, de, twa, kat, senk, sis, sèt. Yeah, tankou lè m ap prepare manje sa yo bon pou tankou lè w fè manje mete nan frizè oubyen frijidè. Yeah, wè. Yo byen bon. Yeah, epi yo vini tou vini avèk tèt yo. Yeah, so imajine w 5 dola, m wè li bon pou pri a. Nan Dollar General mwen te achte yo. And then, kisa, ok. Mwen te achte, m kwè, yeah, sis boutèy. Mwen te order sis boutèy nan Amazon, tankou lè m ap fè ji, like, ji vèt, bagay sa yo. Ok, nenpòt ji, ji fèy, avèk ji fwi. I don't know what I'm, m pa konn sa m ap di. Alright. Nou wè, men kijan yo sanble. Yo vini avèk tèt bagay sa yo. Yeah. Tankou mwen prepare epi mwen mete yo nan frijidè. Yeah, e glas yo ye, bagay glas yo ye. Yeah, li vini ak sis, so lè yo vini, gen youn ki te kraze. M pa konn kijan l fè kraze, si se eksploze l eksploze. Paske jan li bagay lan, li bagay li vrèman messed up. Li kraze anpil ti mòso. Tankou m ta di w li te genlè nan solèy or li eksploze oubyen m pa konnen. Paske jan m wè li ti zing ti zing yo sanble yon bagay ki eksploze. So, m panse sa. Yeah, so lè m wè sa te, li te gen youn ki kraze, so mwen fè foto sa ki kraze an, mwen voye l bay moun nan dirèkteman nan Amazon. Apre sa, li te reponn mwen, but m pa t konnen si l te reponn mwen, so m ap tann de twa jou toujou, then lide m di m gade pou m wè, tcheke mesaj mwen, lè m gade m wè moun nan te ekri mwen, so moun nan di m li voye yon lòt. And then nan de twa jou, mwen te vin resevwa yon lòt pou ranplase sa ki kraze a. Ok, fwa sa yo te mete bagay pou plis pwoteje l. M pa konn poukisa yo pa t fè sa premye fwa a. Yeah, so men, ou wè jan yo ploye sa byen ploye. So si yo kontinye konsa, m pa kwè y ap kraze non. Yeah, so yo voye yon lòt pou ranplase sa k te kraze a. M pa t ekri vye kòmantè, m pa renmen ekri move kòmantè nan afè moun bagay sa yo. So mwen ekri dirèkteman. So si l pa t reponn, m t ap reekri l ankò. M te gen dwa petèt ekri yon move kòmantè. M pa jan de moun sa yo ki renmen, you know, aji, I don't know, gon seri de bagay ki pa mwen menm. E gen de moun, yo pa t ap menm ekri moun nan dirèkteman, yo t ap gentan kouri al mete move kòmantè anba biznis moun nan pou lòt moun wè. Yeah, ok. So lòt bagay m ap montre nou se yon sachè sa, mwen te order de twa bagay nan Victoria's Secret. So, premye bagay lan se sa. Sa se yon valiz. M poko janm gade li. So, ann nou ouvè l ansanm kounye a. Ok, so sa se yon valiz. Li make 43 dola sou li, but m pa t peye tout sa pou li. Ok, li, e pa koulè sa m te, li bèl, si nou byen gade, li vrèman bèl. Yeah, so lè yo te fèk vini vre, m kwè yo te nan 40 konbyen dola vre. Yeah, but mwen achte l 20 konbyen dola. Kot papye la? Ok, sa se yon sòt de resi. 23 dola 99. So li vrèman bèl. But se gen yon ti woz, yon woz fonse. Se li mwen te renmen. But sa k fè mwen pa t pran l, yon woz fonse, woz, e pa nenpòt abiman ou pran ou ka asosye ansanm avèk valiz woz lan. Woz lan gon, like, gon sòt de abiman pou pran ansanm avè l. Tankou m ta di w koulè woz lan pa ka mache avèk nenpòt bagay. So, sa se yon nwa li ye. So, nenpòt abiman m pran, m ka annik pase l nan do m. Epi gen ti sou kote, se ti sou kote yo m te plis vle wi, men ou konnen m gen yon ti bebe, epi m gen yon lòt timoun ankò. So, pou lè m ap soti, si m ap pote yon ti bagay pou yo, mwen ka pote l nan sa. Tankou ann di m bezwen pote de twa diaper avèk wipes pou Melia, sa ka pran l. M pote ti snack, ti bonbon pou li, sa ka pran l. M annik pase l nan do m la, then boom, gaz kole. Ok, manch lan long wi. Ok, men longè manch lan. Epi manch lan vini avèk chèn. Ok, m pa vle videyo a twò long. Yeah, so men ni, men manch lan. So ou ka fè manch lan vin pi long oubyen pi kout. Li vrèman bèl. Yeah, ok. Kisa mwen t achte nan Victoria's Secret ankò? Mwen te achte yon krèm. Bombshell Wildflower. M genlè te gentan ouvè. Yeah, li vrèman santi bon. Li pa gen sant twò fò. Men ni. M pa konn si nou ka wè. On sèl yo te genyen. Mwen achte sa yo de 3 mwa pase. So m te vrèman vle montre nou, but m pa janm gen chans pou mwen fè videyo a. Yeah, son sèl ki te genyen, but m pa chonje ki fèt ki te gen, ki fèt te gen sèl la, m pa chonje. Pou bay verite. Ok, sa se yon lòt ti bwat. Ok, sa a te gen yon ti pafen tou long ladan l tou. But m gentan itilize l. Ti pafen ou ka mete nan ti bous ou nan valiz lè w ap soti, yeah. Ok, ban m di nou, m pral di nou pri talè, pri yo talè. Ok, sa sa ye. M kwè sa genlè gwo pafen an. Ok. Yeah, so mwen te achte yon gwo pafen. Men ni. M tou vini nan sa. Fearless Fresh Untamed. Bombshell Wildflower. Ok, sa se non an. Victoria's Secret, ki jan lòt lan rele? M panse se yon lòt website lan rele. M pa tèlman achte nan yo souvan pou bay verite. Se lè gen sale, mwen, si m enterese de yon bagay, mwen achte l. E, kòman? Ok. Ok. Yo byen, ok, sa byen mete, sa byen vini. Like, li byen pwoteje. Li pa kraze. Ok, men pafen an. Men li, li vrèman gwo. Talè m ap di nou pri l. Kounye a m santi l pou m wè. Waw, li santi bon anpil. Li pa fò. Tankou e prèske menm jan avèk yon body spray. Li pa fò. Ban m wè kisa li ye. Eau de perfume oubyen se Ya, eau de perfume. Eau de perfume, gen eau de perfume, gen eau de toilette. M kwè eau de perfume nan pi dire. Paske eau de toilette nan m kwè yo mete yon pakèt dlo bagay sa yo. Ya, gon moun ki t ap esplike m. Ya, so, m toujou make sure se eau de perfume m achte. Lè m ap achte pafen. But anpil fwa se body spray mwen plis achte nan yon lòt website, m pa sonje ki jan l rele. Yeah, ok. So m kwè se sa yo sèlman mwen achte nan Victoria's Secret. Mwen te di m ap di nou pri yo. Ok, ti pafen an te vann 4 dola 99. E pa vrè pri yo sa, se akoz de sale lan, paske m kwè e 10 dola yo konn vann. Ti piti m te di m te li fini an. Epi krèm nan 4 dola 99 mwen peye pou li. M kwè usually se 10 dola. Epi gwo pafen an, mwen peye l 19 dola 98 santim. Epi valiz lan, mwen achte l 23 dola 99 santim. Ok, ou fè kòlè w tonbe, that's alright. Ok, so, lòt bagay, 3 lòt bagay toujou. WMS Air Force One 07 Premium. Ok, mwen te achte 2 tenis. Ok, sa e koulè burgundy. Men ni. Sa pa sali sa. M kwè m gentan mete l menm, m mete l de twa fwa. Sa m gentan mete l de twa fwa. Lè m ap soti, yeah. So, yon koulè burgundy epi li gen koulè, like, ti klere sou li. Li vrèman bèl epi li pa sali sa. Sa, kijan li rele? Sa se WMS Air Force One 07 Premium. Yeah. So, talè m a di nou konbyen m t achte yo. Ok, sa e burgundy. M ap prese vit, so m annik lage m atè. M pa vle videyo a twò long. Ok, mwen achte yon lòt tenis ankò. Mwen, pou moun ki ta enterese, mwen achte tenis sa yo nan Finish Line. Finish Line pa vrèman vann twò chè. Menm lè yo gen tenis 100 konbe dola, 80 konbe dola, yo gen sale tou. M konn achte tenis 20 konbe dola nan men yo. Fwa pase m achte yon sandal Nike pou konbe kòb? Pou m peye shipping nan sèlman. Paske li te 15 dola, se te fèt mwen, yo te voye 15 dola discount pou mwen. So mwen annik achte sandal lan, mwen peye 7 dola konbe, m kwè 7 dola oubyen 7 dola 99 pou shipping sèlman nan Finish Line. Ok, so sa se WMS Air Force One 07 LXX. Ok, bon, mwen Men ni. M renmen sa, li koulè flè. Mwen, m ap di nou pri talè. Ok. Epi li pa salisan. Koulè nwa epi li gen flè sou li. Yeah. Ok. Lè m bay tenis sa fè m sonje lè m te nan high school, m te renmen Air Force One anpil. Lè yo sa yo te fèk vini koulè blan yo. M te renmen sa ki tankou bòt yo, high top yo se yo. Ok, ban m wè si m gen resi an la. Ok, LXX lan se sa ki nwa, ki gen flè sou li an, mwen te achte l 55 dola. Epi burgundy an, mwen te achte l 50 dola. Sa pa vrèman pri yo, se sale, ye nan sale sa yo te ye. Men sa ki nwa a, m pa konn si nou ka wè. Sa ki nwa, nou pa ka wè. Ok, sa ki nwa a, Gen yon lòt ki blan ki gen flè sou li, li te nan 80 konbe dola, lè m ale pou m al chwazi l. Sa vle di, pafwa, m ka, w achte sa nan sale, sa pa vle di se tout menm kalite yo ki w ap peye menm pri. Paske yo, pafwa yo gen diferan koulè ki nan sale, epi menm jan an, just diferan koulè an ki pa nan sale. M pa konn si nou konprann. Yeah, ok, so m kwè sa e sa sèlman. Oh non, gen yon lòt valiz, yon lòt afè. Ok, sa se yon sachè Walgreens. Ok, m ap annik kenbe sachè a nan men m montre nou. Ok, sa se Egglet. Sa se yon bagay m te konn wè reklame nan televizyon, like ou ka mete ze ladan l, ou bouyi ze ladan li, san po. Yeah, so li te 75% off nan sale pandan m te pase nan Walgreens. Pou bay verite se, yeah, Duane Reade Walgreens, by Walgreens. Yeah, li te nan sale pou 2 dola 49 santim. So e sa k fè mwen te achte l. Men se òdè m konn wè moun òdè yo nan televizyon. E vrè pri l te 9 dola 99. Li gen 4 ladan li. Ban m wè si m ka kore vrè pri li. Ok, men w annik kraze e, w annik kraze ze an. W annik kraze, retire ze a nan po an, like ou lage l nan sa. Apre sa ou bouche l epi ou mete l chita nan dlo cho pou bouyi. Mwen m pa eklere pou jan de bagay sa yo non, e paske l te nan sale. So pou 2 dola 49, se sa k fè mwen achte l. But si e vrè pri l, m pa t ap menm peye sa vre. M pa t ap achte l, m pa peye, m pa t ap achte l. M pa eklere pou jan de gagòt sa. Ok, apre sa, mwen te achte shampoo avèk kondisyonè. M kwè shampoo yo te vann 2 dola. Sa se TRESemmé Curl Hydrate. Sa se pou cheve zigzag. Ok, sa e kondisyonè a. Ya, m kwè m te achte yo 8 dola 40 konbe konsa. 8 dola 40 konbe santim. Ok. Konsa m te achte 2 primer. Primer yo te nan sale. M kwè m peye yon 2 dola konsa pou yo. Sa se CoverGirl. Yeah, so m kwè avan w mete makiyaj ou mete yo. M pa tèlman eklere pou yo, but yo te nan sale, konnen Ayisyen m ye mwen menm Pierre. Yeah, so m te achte yo. Epi m te achte ti bagay pou bouch sa. M wè yo fè m peye 4 dola konbe pou li. Lè m te achte nan Lima ki l te nan sale pou 2 dola konbe. So m panse li te nan, e li te nan sale la genlè se yon lòt bagay. So e sa fè lè w wè yon bagay make li nan sale, make sure w gade nan tikè a eske li ekri non bagay lan ki nan sale lan. Pou make sure w pa pran move bagay. 4 dola 99 m wè yo peye m, yo fè m peye pou ti gagòt sa. Burt's Bees. Ok, apre sa kisa ankò? M pa kwè gen bagay toujou. Ok, sa e CoverGirl, bagay makiyaj, bagay pou do je, do zye. Yo te nan sale. M kwè resi yon toujou la, m pral di nou konbe, but m kwè yo te nan sale pou 3 dola konbe, yeah. Yo vrèman bèl koulè. But m pa twò eklere pou bagay sa yo. M bezwen al nan klas makiyaj wi. Oh Jezi oh. Talè. Talè. Wi Jezi. Ok, sa se de twa lòt bagay m t achte. Sa te nan sale, so e sa fè mwen achte l. Sa se dlo fon de ten. Foundation pou figi. Oh, so fò m tcheke si l vrèman vrè koulè m. Si l pa vrè koulè m, gon bwat m ap fè voye Ayiti, m a lage ladan. Ok, so sa se mask pou cheve ki te nan sale. Li te nan, li, vrè pri yo se 8 dola konbe yo te ye. Yo te nan sale pou 4 dola konbe, so mwen achte l. Li gen bon sant. E de m t achte. So lòt lan m kòmanse sèvi avè li. M te, lòt lan, lè m mete l nan tèt mwen, m wè l fè cheve m yon ti jan zigzag, vrèman fwen. Vrèman, m di fwen. Fwen machin oubyen? Vrèman fen. Swa. Ok, e sa m te di. Ok, so sa se yon spray. Sa te nan sale tou pou 4 dola konbe. Sa santi bon. M gentan flite nan cheve m deja. Pou cheve ki domaj. Damage hair. Yeah. M achte sa, li gen bon sant. Ok, bon mwen, kisa m ka montre nou pou la. Ya bagay cheve yo te 4 dola kon, 4 dola 29. Bagay cheve yo, bagay sa yo. Vrè pri yo se 8 dola 49. Ya, so, m t achte yo pou 22 dola konbyen santim. So, gen lè m t achte lòt bagay tou, m pa sonje. 22 dola 30 santim. M pa kwè n ap ka wè. Ok. Apre sa, sa se resi. Ok, resi sa, total nan se 50 dola 80 santim. Sa vle di m t achte plizyè bagay. M pa konn si n ap ka wè. Yeah. So mwen, ok, bagay makiyaj yo. 2 dola 87 m te peye pou yo. Ok, shampoo yo se te 7 dola 49, 7 dola 49 shampoo yo. Ok, so, n ap kanpe videyo a la, paske sa sèlman mwen te achte, pa gen lòt bagay ankò. Ok, so, mwen konnen sa fè lontan, sa gen yon bon ti moman ke nou pa wè, nou pa tande m or whatever. So, moun ki ale yo, m swete nou retounen. Paske mwen retounen, ok, m ap fè efò pou m mete videyo chak mwa, like at least 2 oubyen 3 videyo chak mwa. So, ou menm k ap gade m la a, silvouplè al rele lòt moun yo pou mwen ki ale yo. Ok, pataje videyo a nan WhatsApp, WhatsApp group, bay zanmi w, fanmi w. Yeah, so, bye. E mèsi pou tan w, ok? Mèsi pou tan w. Bye bye.